Poutan peyi an, se pa vre! Si Bank Santral te bezwen bay lajan, li t ap lage nan Latibonit, li t ap lage l nan Grandans pou Young, pou Laverite, li t ap lage l nan Sid pou antreprenè te fè biznis, li t ap lage l nan Sidès pou devlope touris, li t ap lage l nan Nip pou fè devlopman, e li t ap lage l nan Lwès la, nan zòn Kwadèboukè pou gen agrikilti ki fèt, e li t ap lage l nan Plato Santral, li t ap lage l nan peyi an nan Nòdwès oubyen nan Nòdwès pou al fè bannann. Donk ou vle di ke lajan brh mete deyò la pa gen okenn konsekans sou to dola a ki bese e ke se batay w ap mennen an ki fè l bese? Okenn konsekans. Okontrè! Okenn konsekans? Okenn konsekans. Men kote lajan sa a ale? Kote lajan sa a ale? L al jwenn zanmi yo. Lè gouvènman an bezwen ede sistèm bankè la, yo pran pòz yo di y ap enjekte lajan. Men, lajan sa a, se yo menm Unibank pran, se yo menm Sogebank pran, se yo menm Capital Bank pran, se yo menm Banque Nationale de Crédit pran, se yo menm Banque Haïtienne pran pou ede pèp la. Okontrè a sa, a sa m ap di gouvènman Bank Santral la sa. Ou tande Bank Santral ap pale, enjekte lajan, gwo vwa, e pa vwa sa a. Bagay la se desizyon politik li ye wi, a sa. Bon Moïse, ou pa etidye okenn ekonomi, okenn kote, ou kanpe la tankou gwo ekonomis, w ap bay done, w ap, se ou k ap enfliyanse tout bagay yo. Moun ta kapab di, men, sa Moïse ap pale la, kote l jwenn yo? Ekoute, ou wè, m pa janm di aba. Se konsa gouvènman. Men m pran ekonomi pou m wè avèk tout gouvènman paske nou se lagoch. Lagoch, se sou do, se ekonomi ou pran pou goumen avèk ladwat. Se ekonomi ou pran sou pwoblèm sosyal yo pou goumen avèk gouvènman. Ò, si w rete nan lè yo di aba pou granmesi moun p ap okipe w. Se done ekonomik yo ki ap toufe peyi an, ki ap toufe pèp la, epi ou mete pèp la nan mitan bagay la pou konprann kapitalis la. Nou lagoch, se avèk ekonomi an, ou wè sa Lagrann Sid fè. Lagrann Sid pa fè politik, li pa fè diplomasi, li pran ekonomi an sèlman, epi l ap goumen avèk loksidan. M pa konn si w konprann. Sa vle di, se avèk ekonomi an pou pran, pou eklate sistèm nan. Ou wè kounye a, m di moun yo m pa nan koze eleksyon ankò. Nou pran peyi an, n ap mobilize peyi an, n ap eklate bagay la nan men yo. Men gon bagay wi, gon bagay Moïse. Efektivman, e sou Jovenel Moïse ou te antame menm demach sa a devan brh e ke dola a te bese. Epi lajan an remonte, li remonte jiska rive an 60, Jovenel Moïse mouri, Ariel Henry pran pouvwa, ou pa janm pale, ou pa janm pran pozisyon, jiskaske dola a rive anba gòje nou a 160 goud. Ou tann se lè moun yo prèske mouri, hein? Se lè sa a ou entèvni. Kisa k te eksplike silans sa pandan tout peryòd sa ki fè dola a, ebyen, reprann tout fòs sa a? Èske pa genyen menm posiblite pou menm bagay sa w ap fè la yo, dola a fè yon ti bese, epi aprè maten ou fin regle yon kòz politik done nan yon moman done, epi aprè sa, ou bliye kesyon dola a, epi li remonte pi rèd? M byen kontan. Ban m yon minit, m ap ba w ti dlo. Ban m yon minit. Vas-y. M ap ba w ti dlo tou wi. Medam e mesye, n ap swiv yon entèvyou ki se ve istorik maten avèk Jean Charles Moïse, le leader de Petite Dessalines. Wi, mwen di ke m ka reprann li oubyen w sonje? M sonje, m sonje. Ann ale. Ou pa nouvo sou teren an. W ap wè ni mwen ni ou, anpil fwa, nou jete pouvwa yo, epi se yon gwoup moun ki pa sanlè ki pran pouvwa a, epi yo itilize l kont pèp la. Nou pran anpil leson. Lè m gade Montana, chèf kabinè Fritz Jean ou konn ki moun? M kwè se yon moun ou konnen. Kiyès? Ah, ki te fè emisyon avè w, m pa bezwen site non. Chèf kabinè? Chèf kabinè Fritz Jean. Ou vle pale de Hugues Célestin? Ya. Ah bon, m pa t konn sa. E chèf kabinè misye? Wi. Chèf kabinè Fritz Jean oubyen prezidan Montana? Fritz Jean. Ah bon? Ok. Men misye pa gen, sa misye ap regle pou l chèf kabinè, kòm kisa? M pa konnen. Ok, ann ale. Tande wi. Se moun ki atake plis nan radyo. Epi Fritz Jean vin prezidan. Kòman? Epi Fritz Jean vin prezidan. Ki kote? Tande. Yo chwazi Fritz Jean kòm prezidan. Ni Ozetazini, ni Ayiti. Pa vre? Ni Montana. Wi, wi. Epi moun sa a, li vin prezidan. M gen tan wè nan kisa m ye nan peyi a. M gentan wè nan ki teren m pral twouve m. W ap pale de Fritz Jean. Ya, m gentan wè nan ki teren m pral twouve m. Donk se youn nan rezon ki fè w konbat Montana, donk se prezans Fritz Jean. Sa bon, non, sa ba w 1. Mete 1 pou mwen. Sa ba w 1. Dezyèmman, m pa gen anyen avè l, dayè m konn pale avè l. Men fò nou pa chavire sou politik la, non, fò n fini kesyon ekonomi aprè moun chavire la, sinon w ap. Non, se kesyon sa pou w poze, nou ban m reponn ou. Ann ale. Kounye a ou gen Montana, ou gen Magalie Comeau Denis, se yon moun m konn pale avè l pafwa. Men se grenn nan, grenn nan dèyè, sa ba w 2. Non, se yon fanm li ye, li pa gen grenn. Ah, ok. Non, mouvman 2004 la. Mouvman 2004 la. Wi, wi, wi. GNB. GNB, ok. Bon, mwen se pou GNB, ou di an fransè. Ou di an fransè. Ok. Sa ba w 2 Assad. Li genyen MTV, twazyèm vwa. Li gen AAA. Li pa gen baz Lavalas lan, men li genyen Bachèvòb, li gen Lèsi Vòltè, ou gentan wè ki sektè Lavalas la ki prezan nan Montana. E pa baz Lavalas la non, e pa klasman Lavalas la non, men ou gentan wè ki moun ki nan ki reprezante Lavalas. 3 aktè sa yo, se 3 aktè ki gen pwoblèm ak pitit Desalin. Sa ba w 3. Rete la wi. Ou genyen Daniel Foot, reprezantan Bill Clinton, men ki genyen ansyen prezidan nan pòch pou vin mete prezidan nan eleksyon. Non, nou, nan, non, nan, ou al nan politik, ann rete nan BRH la. Se pou nou, se pou mwen, se pou nou. Paske nou pa sou dosye sa tou. Kounye a, al atake, epi m ba moun sa yo pase, se mwen yo pral manje an premye. E se yon eleksyon o second degré ki t ap fèt kont pèp la. M pa t ka kosyone l. M te di, fò m elimine Montana, yo vin desann lòt kote m elimine yo, epi m di kounye a bon, Ariel ranje kò w, mesye bòkè ranje kò nou. Se sa mouvman ye wi. Wi men antretan, dola a gentan rive men wotè, pèp la gentan peye konsekans lan lou wi. Ekoute, ekoute, politik mande syans lan, politik mande pasyans, politik mande eksperyans. Ou pa ka fè bagay yo ni avan lè, ni lè moman pa pwopis. Se lè moman an rive, ou pral wè jodi an, popilasyon ayisyèn nan, li konsyan de sitiyasyon an. Popilasyon ayisyèn nan, nou ba yo esplikasyon, nou di yo, toutan nou pa rezoud tèl pwoblèm, nou poko ap manyen tèl lòt pwoblèm. Enben, jodi an, nou pa gon gwo miray anfas nou, moman an rive, non sèlman wè nou di nou kite koze eleksyon, n ap chavire sistèm nan jodi an. Ou wè, depi nou eklate! Mesye sektè ekonomik yo, sistèm nan kraze. Èske yo pa rann tèt yo? Wi, men èske se pa du feu de paille? Kòmsi yon bagay momentane, menm jan l te fèt avan, dola bese, aprè sa, w al gen yon lòt kòz politik, aprè sa, kòb la vin monte pi rèd sou moun yo. Assad, Assad, ban m di w yon bagay. Le jou ou dola a bese, nan jan nou vle l la, depi yo mete 5 kòb sou li, peyi ap souke. Men èske w panse, ou vle di ke kapab gen yon to dola fiks, stab pou yon tan done? Non. Si pou yo chanje l, desann pou l desann pi ba toujou. Paske se politik ki ye, Assad. Men kesyon ekonomik yo, èske ou vle di ke yon peyi ki pa pwodui anyen, yon peyi ki enpòte prè de 5 milya de dola pa ane, ki enpòte sèlman 1 milya de dola, donk yon balans trè defisitè, ou panse yon peyi ki pa pwodui sèlman manifestasyon ka fè to dola bese, ka chanje kondisyon lavi moun? Assad, konnen misye repete bagay sa yo, maten m ap dezabiye yo. Sa w di la? Ah bon? Donk nou pa bezwen pwodui pou ke nou gen kwasans? Rete monchè, rete monchè, pa ban solisyon an. Yo wè, ou wè ekonomis yo, ou wè, m pa pale avèk ekonomis ki pa nan politik yo non. Ekonomis ki pa nan politik yo, m retire chapo m salye nou. Okontrè, menm Karl Marx, si l te leve jodi an, li t ap reyekri Le Capital. M pa di La Capitale. Li t ap reyekri Le Capital si l te leve jodi a. M pa pale avèk ekonomis ki pa nan politik yo, m ap pale avèk ekonomis ki nan politik yo. M ap tande sa yo di wi. Yo di wi, se koze 5 milya dola. Bon, m reponn moun sa yo maten, Assad. Assad! Bon, on ti bagay tout m ap reponn tout moun sa yo wi. Dyaspora voye prèske 4 milya dola an Ayiti, èske m manti? Wi. Nou ekspòte pou 1 milya, sa fè 5 milya. Ebyen, kote balans la ye la a? Hein? Donk ou vle. Men mwen reponn yo nan emisyon nan wi, Assad. Dyaspora voye anviwon 4 milya. Ehe, epi nou ekspòte pou 1 milya, sa fè 5 milya. Sa di nou egal? Nou egal! Nou egal, nou egal. Okontrè, Ou dakò ak sa, Daniel? Hein? Non, ou konnen mwen m pa ekonomi, m mande Daniel si l dakò. Non, alò m t ap jis ajoute pou ansyen senatè Moïse Jean Charles, quand on parle de balance commerciale e y ap pale de defisit ki genyen, se rapò antre enpòtasyon e ekspòtasyon. Mentnan, dans les analyses économiques, kesyon frè ki gen rapò avèk dyaspora, tout sa, yo menm yo yon lòt kote. Mentnan, pou genyen, la m ap pale w de analiz ekonomik yo. Pou genyen yon monè ki kapab toke kòn ansanm avèk yon lòt monè, se nan echanj ki genyen yo, echanj komèsyo ki genyen yo. Se pa nan yon transfè ke y ap voye bay de patikilye, bay de menaj. Mentnan, si tout bagay m bezwen se an dola m bezwen l, m bezwen dola. Gon presyon sou dola. Vwala, si tout moun bezwen dola, dola ap vin ra. E depi l vin ra, l ap vin pi chè. Valè a vin ogmante. Se yon bagay ki, m p ap di ki senp, men. Wi. Asa nou rezoud sa wi. Kisa manifestan yo di? Si yo pa ban nou dola nou nan men nou. M pa vle w reponn Assad. Se sa moun yo te di. M pa vle yo reponn sa moun yo te di a. Men. Non, yo di y ap boule yo. Se sa yo di wi. Non, tande, tande, tande. Assad. Bon, poukisa pa ba moun yo dola yo? Se la wi! Non men èske w dakò, èske w dakò yon pwodui, yon peyi ki pa pwodui, ki pa gen ekonomi, li pa ka gen kwasans, si li pa gen kwasans, donk se yon peyi, nòmalman. Non! Nou poko la! Nou poko la! Se bank yo ki yo menm ki gen pou bay kredi e m pral pale avè w la, mande nenpòt ekonomis. Nan 100 goud ki se la ka bank santral oubyen 100 dola ameriken, yo, bank yo gen dwa pou yo prete oubyen pou yo pran 73 pousan nan 100 goud ayisyen sa oubyen nan 100 dola ayisyen sa, pou yo prete pou moun envèsti, pou moun fè agrikilti, pou moun fè tout kalite bagay. Ou konn sa bank yo fè nou, Assad? Tande ki avantaj yo gen wi. Yo ka pran, sa di sou chak 100 dola ameriken, bank yo ka pran 73 pousan pou envèsti nan peyi a, atravè kredi ede moun. Ou konn sa yo fè? Yo pa janm pran kòb sa yo pou prete moun. On sèl bagay yo chita nan Assad, to di jou a, espekilasyon. Ebyen, pa mete koze goud lan avèk dola nan bagay sa a. Sa ki la, yo di w gon balans komèsyal ki evalye a 5 milya. Sa se pawòl moun ki gen savwa k ap pale pou twonpe moun yo. E pa vre sa. Di moun sa yo, e 4 milya dyaspora voye a kote l pase? E 1 milya dola nou vann aleksteryè kote l pase? Sa bay 5 milya. Egal. Egal. Li egal la. Li egal. Bon, antouka, ekonomis yo va reponn ou sou kesyon sa. Men mentenan, jodi a, nou, o Kap Ayisyen, nou nan riyèl A, nou te bay 3 jou, jodi a nou sou plizyè jou, ou di nou p ap kite devan bank yo toupandan dola a pa bese. Èske w gon nivo fiks ke dola a n ap tann ke l rive e ann di ke yon semèn pase, 2 semèn pase pa okipe nou, quelle est la prochaine étape? Ah! Si w wè peyi an chavire Assad, se bank santral ki responsab. Se Unibank ki responsab. Se Capital Bank ki responsab. Se Bank Nasyonal de Kredi ki responsab. Se Bank de Linyon Ayisyèn, Capital Bank, Bank Popilè Ayisyèn. Ban m pale avè w. Wè, nou pwograme pou madi, mèkredi, jedi, vandredi nan lèt A a. Tout semèn, tout semèn nan la, tout semèn nan, tout semèn nan. Ok, sa se, sa pou semèn sa. Lendi k ap vini ankò, madi k ap vini ankò, lòt mèkredi, lòt jedi, lòt vandredi, n ap nan antre Sent Filomèn rive Vètyè rive Chaye, kote ki gen tout lòt bank yo ankò. Konprann byen wi. E si yo pa okipe w? E si kounye a la pèp la kòmanse mande w, yo bezwen kòb pou peye lekòl pou pitit yo, yo bezwen kòb pou yo mennen aktivite yo, kisa w pral fè? Piga moun sa yo ka tounen kont ou wi apre 2, 3 semèn. Tande, tande, non. Moun yo gen dwa pou yo fè chwa antre lavi e mouri. Antre lavi e mouri. Oubyen yo mouri ak grangou, oubyen yo pran responsablite yo. Asad, ou wè, si bank yo gen lèspri, y ap sove tèt yo. Si nou t ap fè sa, peyi a pa t konprann, nou te ka fè l. Men otomatikman tout moun vin konprann bagay dola a kounye a. Se lache bagay la. Depi poul la plimen twòp, lage l. Asad ede nou rele. Depi poul la plimen, w ap plimen poul la. Ou li rele, vwazinay ap kouri vini ap ba ou. Lage bagay la mesye. Ansyen senatè Moïse, ansyen senatè Moïse Jean Charles. Lage bagay la pou tout moun jwenn yon ti bagay. Nan pandan tout jou sa yo ou anonse a, se operasyon fèmen bank lan? Wi, e, bon, bon, wi, tout, tout nèt. Èske l ap fèt o Kap Ayisyen sèlman oubyen nan tout peyi a? Non, Jodi a, nou anonse l depi 22, ou wè se tout peyi a ki pran l. Nan semèn sa yo, ni semèn sa, ni lòt semèn, tout peyi a pral manifeste devan bank yo. Devan bank yo. Moun yo tout kote nou ye, manifeste devan bank yo. Manifeste ou fèmen bank yo? Manifeste ou fèmen bank yo? Ekoute, moun yo entèlijan. Fò mo dòd la klè. Non, fèmen bank yo, fèmen bank yo toupatou. Tout kote manifeste, fèmen bank. Kote nou ka manifeste, manifeste. Kote nou ka fèmen, fèmen. Men yè yo kòmanse pike dife wi, Pòtoprens. Tande, tande. Nou di moun yo, ban m pale avèk de gwoup moun. M ap pale avèk pèp la. Pèp ayisyen, nou pral mouri avèk grangou. Pèp ayisyen, pa gen avni pou nou ankò. Sèl sa ki ka sove nou, se nou menm ki ka sove pwòp tèt pa nou. Leve kanpe pou n defann dwa nou. Sa se pou pèp la. Bank yo, si n bezwen gen kapital nou gen pou n pwoteje l. Nou gen tan milti, nou gen dè dizèn de milyon dola nou fè nan bank yo. Dè santèn de milyon. Ou wè m pa mède bank yo. Si m te vle anmède yo a sa, m ta mande yo kote kòb tout moun ki te mouri nan tranblemanndetè yo, m ka mande yo sa wi si m vle. Kòb sa, sa yo fè ak kòb sa? Kòb sa la toujou oubyen? Ah! M pa pale. Ou wè, ou wè, ou wè, ou wè, ou wè m pa pale. Si m te vle m te ka mande l wi. Men poukisa w pa mande l? Poukisa w pa mande l? Ou pa met abse sou klou? Asad, m rete nan ti dola nou, nou di moun yo ba pèp la dola a mwens ke 100 goud. Dezyèmman, bay pèp lan sa n rele dola lè dola l vini. Twazyèmman, retire to dijò nan men Unibank, bay Bank Santral li. Moïse Jean Charles, etan on òm politik de tranp ou, lè w pale genyen dè dizèn de milye de moun ki ap bay pawòl la anpil enpòtans e konsekans yo kapab trè nefas. Mentnan, Operasyon fèmen bank yo, kanmenm bank komèsyal yo se kote moun yo yo menm yo fè yo chanje dola yo, yo swa yo achte, swa yo vin swa yo vann dola. Mentnan, lè w fèmen bank sa yo, èske ou menm lè w lanse operasyon sa a, èske ou menm antanke òm politik ou reflechi a ki konsekans nefast ke sa kapab genyen sou popilasyon paske nou ne sommes pas sans savoir que bank komèsyal yo, yo menm yo mete de pwogram andedan peyi an, yo envesti de bagay andedan peyi an pou pèmèt ke bark ekonomik peyi a li menm li redrese. Èske ou reflechi a konsekans nefast, konsekans ekonomik nefast sa kapab genyen sou peyi a? Bon, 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 m pral di la. Lè m fin pale avè nou, rele nenpòt ekonomis ou panse ki gen bon sans, tande byen, ou panse ki gen bon sans, di yo, nan lajan ki dispoze anndan bank santral, pou bank yo pran, pou yo prete moun. Asad, bank yo prete moun kòb, 55 milya de goud yo prete chak ane, yo prete moun, se sèlman 5 milya ka jwenn klas mwayèn nan, epi 50 milya ale nan men 4 oubyen 5 oubyen 6 oubyen 7 fanmiy. Sa ba w 1. E moun yo prete kòb yo, yo pa prete yo kòb pou envèsti nan agrikilti, pou envèsti nan devlope peti e mwayèn antrepriz, non, PME, non. Yo prete kòb sèlman pou enpòte diri, farin. Okontrè, yo prete kòb pou ponyade nou. Sepandan, sa pou nou konnen, lajan ki disponib anndan Bank Santral pou bank yo te ka pran prete moun yo pa fè l. Yo rete sèlman nan to di jou. Tout bank yo antre nan kesyon biznis. Bank yo ap vann diri, bank yo ap vann kawotchou machin, bank yo ap vann spageti. Nan ki sa nou ye la? Kote bank yo fè bagay sa yo? Sa vle di yo gwosi se yo detayan. Yo gwosi se yo detayan. Okontrè, Assad, si bank yo te bezwen gen plis milya, yo t ap envèsti nan klas mwayèn nan, nan peyizan yo, e lè sa yo t ap elaji asyèt fiskal yo. Men kounye a ki sa k pase, Assad? Lè yo rete sèlman nan dola, bank yo pa fè okenn pwogram sosyal, yo pa fè anyen non. M bat yon ti bravo pou moun ki konprann maten an. M gon nouvèl yo ban m, m bezwen konnen sa èske se vre. Yo di m, lè m te fè sa m te adrese tou a Digicel avèk Natcom, yo di m Digicel desann minit yo. Èske se vre? Monchè, m poko verifye non. M poko verifye l. M poko verifye l. E m ap verifye l aprè, men nou pral fèmen chapit sa rapid pou nou pran lòt chapit. E jodi. Wi, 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 nou lòt chapit. Prefere nou fè lòt emisyon. Non, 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 non. Gen 3 bagay rapidman n ap fini. N ap pran 15 a 20 minit pou nou fini rapidman. N ap fè repons yo trè kout. Ok, bank yo, nou klè, nou anonse pou fèmen yo jiskaske dola a bese jiska anba 100 goud, se sa w ap di. Men, lòt rezon ke w ap manifeste, se pou la démission de Ariel Henry. E yo te kòm gen lenpresyon ke vous étiez en amour, ou menm avèk Ariel Henry, depi lè l vin sou pouvwa, ou pa t janm atake l, ou pa t janm kritike l. Epi yon bon jou maten la a, epi yo wè ke ou mande misye pou l kite pouvwa. Kisa k pase menm? Sa k eksplike divòs sa a? Kòman w vle yon òm politik tankou mwen, nan kesyon zanmitay, si m di m pa rekonèt Ariel, m ap ba tèt mwen tò, m ap ba tèt mwen manti. Lè Ariel te nan gouvènman Preval lan, m te nan kabinè Preval. Ok. Kòman w vle, Assad Volcy te wè videyo lè m te Twoudinò premye janvye 2022. M kwè w te wè. M te pran lapawòl. Nou te di, Ariel, ou gon misyon. Misyon w, se bay nou sekirite, bay nou CV. Lè m te pale Vètyè, 6 fevriye 2022 ankò, m te di, nou antere Montana, e m te mande popilasyon an chante fineray Montana. Pou yo ban nou sa n rele sekirite, pou bay nou on CV. Tande byen wi! M gade, moun nan Gran Sid pa konn ki sen pou yo rele. M gade, moun o nivo Lwès pa konn ki sen pou yo rele. Moun Kwadèboukè, moun Latibonit. Sa vle di, yon Ariel ki parèt enpwisan, li pa ka jere peyi a. Dezyèmman, Ariel ap vin avèk yon bagay, defisi bidjetè lan, li mande pou gouvèn, pou Bank Santral finanse l pou li. Lè ke ou pral finanse defisi bidjetè lan, sa k te 10 goud pral pase 15 goud. Paske, Bank Santral pa kwè se ke nòm avèk prensip yo, li pral fè goud. Lè sa a, si gouvènman an, li te fè yon lekòl yon kote, si gouvènman an, li te fè yon lopital yon kote, si gouvènman an, li te envèsti nan Latibonit, si gouvènman an, li te ede paran yo jwenn travay pou yo t al chèche kanè timoun yo nan direksyon lekòl yo, m t ap fèmen je m. Men lè m konnen gouvènman an pa fè anyen, epi m tande gon defisi bidjetè, se Bank Santral ki pral finanse l. Men èske w pa responsab sa k rive la pa ton silans pandan si lontan? Ou pa kosyone sa k gen la a kòm rezilta 1 an pli ta? Non. Avèk silans ou, avèk pwobableman menm moun ki di konplisite tou, piske anpil moun t ap kesyone w, poze w kesyon, poukisa w pa entèvni, ou pa t la ditou. Lòt jounalis ka di sa, men se pa Assad Volcy ki pou di sa, m ap di w poukisa. Lè n te pèdi eleksyon an, Jovenel Moïse, yo te pran eleksyon an bay, ou wè, ou te konnen. M te pran 100 jou, m te di, m p ap pale. M te di m p ap pale. Donk sa se tan de gras sa k rive pou Ariel la, se sa? Tande, m te di m p ap pale, fò m swiv. Dezyèmman, Ariel ankò, al jete Ariel osito, se Montana ki t ap monte. Montana te a kèlke pa de Palè Nasyonal. Ah bon? E kiyès ki pral monte? Se Clinton ki pral enpoze yon bagay atravè yon eleksyon endirèk. Yo estime ke pitit Desalin yo, Tèt Kale pa prè pou afwonte. Donk ou gen pwoblèm avèk lè Clinton alò? Tout moun, e pa sèl Moïse Jean Charles, tout peyi an. Paske, ban m di w poukisa wi, Clinton gon pwoblèm l ap jere. Li estime ke li rive nan fen karyè l. Si lè l gon skandal ki pete sou non l pou lajan CIH lan, l ap soti trè lèd. E l mete tout fòs li deyò pa rapò byen l gen nan peyi Dayiti, pa rapò biznis li gen nan peyi Dayiti, e si lè l kite nenpòt moun vin prezidan, yo pral avili l avèk kesyon CIH la. Men la Moïse, la Moïse gon pwoblèm wi. La Moïse gon pwoblèm paske ou vote pou Clinton te dirije CIH avèk Jean Max Bellerive. Donk ou responsab ke Clinton piye lajan kanmenm, si l piye l. Wè, wè, se sa menm wi ki yon responsab. Ou wè, m dakò avè w kesyon sa. Non men sa m sonje, m sonje ke w te vote pou CIH. Se sa k Moïse Jean Charles la menm wi. Ou wè kouman m renmen peyi m. Pou peyi m, anpil fwa m fè sakrifis. Ekoute, mwen se de goch ki pa dakò avèk kapitalis la, ki pa dakò avèk sistèm sa yo. Men lè nou gen yon tranblemanndetè, gen 300 mil moun ki anba tant, oubyen 400 mil moun, m pa konnen, plis menm. Gen plizyè dizèn milye moun oubyen plizyè santèn milye moun ki mouri. Yon katastwòf pase nan yon peyi konsa, ki pi pòv nan kontinan an, pa gen dlo, pa gen manje, moun yo nan lari, moun yo ap rele anmwe, e ou te viv bagay la nan premye tan, nan premye tan, lè n te nan sou wout frè a, akademi polis la, se la sena te ye, lè n te di nou p ap vote l, Ou te yon mobilizasyon ki te gen kote nou nan devan akademi an. Mwen menm, nou estime ke moun yo nan sitiyasyon difisil, e m tande se pa lajan Clinton, men se 12, se 12 milya de dola plizyè peyi, plizyè enstitisyon nan mond lan kolekte pou nou. Yo chwazi Bush, yo chwazi Obama, yo chwazi Clinton, ki yo menm kòm moun ki pou dirije, konekte lajan sa yo. Yo di 12 milya de dola pou yon peyi ki pòv epi ki gen yon gwo tranbleman de tè pase. Pou Moïse Jean Charles ta kanpe pou l di li pa dakò ak sa. Okontrè menm, se pou ban m dwa m jodi a. Nou ba yo vòt pou sa, yo sakrifye vòt nou an, m gen dwa pou m kont Clinton jodi a. Non men èske, èske ou ta pare pou mande pèp ayisyen padon pou vòt sa a, jan ou estime ke kòb sa a fè tò yo piye, èske ou ta di pèp ayisyen ou te twonpe w, ou mande padon? Non, e pa sa sa. Okontrè, se pou moun yo apresye nou lè yo nan sitiyasyon difisil, Moïse ap fè tout sakrifis pou yo, odela de ide. E si pou ta gen pou refè vòt sa nan menm sikonstans ou t ap fè l ankò? Si jodi a, Ayiti, gon fenomèn katastwòf natirèl ki pase, epi m prezidan de la Repiblik, Ameriken di nou l ap ban nou 12 milya dola pou n retire moun anba tant, m ap di mèsi bokou. M ap di mèsi bokou. Sa vle di ou ka mete Obama kounye a prezidan e komisyon an? Tande non, si yo di y ap ban nou 12 milya dola, epi nou di nou nou peyi ki pòv, epi nou di nou pa bezwen l. Sepandan, jodi a, m t ap o Timo dezafè, m pa ta pral pran wout sa a. Si gon pwoblèm kounye a, m konn tout kote pou m jwenn lajan pou m sove Ayiti. Ò, jodi a, Assad Volcy, ou te temwen de pwogram Fon Petwo Karibe, ki jodi a, on gwoup moun vòlè l, men sa pa di mwen m lènmi avèk peyi Venezuela pou sa. Non, okontrè! Okontrè, n ap toujou fè sakrifis pou Ayiti. Lè m t al mande padon Venezuela, se nan menm kontèks sa a, tout eleman mwen ki enpòtan pou Ayiti, m pa ka neglije yo. Donk, ou t ap eksplike, ou t ap eksplike nou ke men rezon ki fè ke ou pa t ko leve kanpe kont Ariel, ou te wè Montana pral monte, Montana te a de dwa di palè, e ke se lè Clinton ki ta pral pran kontwòl pouvwa a. Se sa w t ap di nou? Egzakteman. Donk, men antre, donk ou pa vle ke lè Clinton gen menmiz sou pouvwa an Ayiti, se sa? Non, m pa vle sa. Men Clinton se demokrat. Biden se demokrat. Biden aujourd'hui a la mainmise sur le pouvoir. Ekoute, ekoute. Jodi an. Èske ou prefere Biden ke Clinton, ke Obama, oubyen ou gen ladan yo renmen, gen yo pa renmen? Ah. Ou jounalis, ou òm politik an menm tan. Lè Biden te monte kòm prezidan, ou te wè ki tweet nou te mete deyò, ou te wè ki nòt nou mete deyò wi. Nou salye pèp ameriken an, men nou pa t salye Biden. Paske ke l demokrat, ke l repibliken, se yo menm nan, y ap defann enterè Lèzetazini. Se nou menm Ayisyen kounye a pou n defann enterè peyi nou. Jodi a Moïse Jean Charles, nou pa rayi pèsonn moun, tout moun ki vle kolabore avèk nou pou Ayiti, nou di yo bravo, men tout moun ki ap fè Ayiti mal, se lènmi nou. Ok, nou pral jete Ariel mentnan, m ta renmen, paske m tande w pale sou plizyè medya, ou poko bay altènativ la. Jodi a pa gen okenn enstitisyon ki egziste. Pa gen parleman, pa gen lakou de kasasyon. Donk se le vide total. Ranvèse un premye minis jodi a nan kontèks sa a, kòman nou menm Ayisyen aktè politik ka antann nou? Mwen m ta renmen wè kòman n ka antann nou pou n mete yon, pou n bay yon altènativ. Sa n pa t ka fè sou Jovenel, sa n pa t ka fè yè ankò la, kòman n ap rive bay peyi yon altènativ oubyen èske n prale vè lenkoni ankò? M sot di w sa, politik la se syans lan, se leta se syans ki fè l. Ou panse si m pa t wè kote nou prale, m pa ta pral angaje m pou m al foure peyi a nan yon inisyativ tèt anba. M pa t ap fè pèp ayisyen sa. Pèp ayisyen an tèlman kwè nan nou, tout desizyon nou se desizyon kalkile, reflechi. Anvan nou aji, nou pa pral di eskize nou, e sa fè lojik pa nou se planifye. Nou gentan antre an konsiltasyon avèk anpil anpil moun pou n bay yon veritab altènativ pou Ayiti. Men mobilizasyon w lanse la Moy, e se pratikman se pou kont ou pratikman. M pa wè pèsonn lòt lidè bò kote w, èske konsiltasyon w ap fè yo se pa de lidè koni? Èske nan mouvman pa egzanp ou anonse pa egzanp pou depatman de Lwès la, e sètadi le 7 ou pral mete pye w atè bò isit la, èske ou an konsiltasyon, paske gen mesye Pen, gen mesye Pen yo, Youri yo ki te deja nan lari, Gen Nenel Cassy, bon, natirèlman, misye fè yon flèch sou ou, li di ke pa de divèsyon nan batay pèp la, men li di ke l ap sipòte manifestasyon w ap fè a kanmenm. Èske w prevwa, paske yo toujou wè w kòm yon nèg ki pa ka kolabore avèk pèsonn, ou pa ka antann ou a okenn gwoup. Mezanmi, nou pa, nou pale avèk anpil moun, m te pibliye foto m te fè avèk anpil moun Assad Volcy. Sèl sa m di, m di nan manifestasyon k ap fèt yo, ou konnen sa tou, e anpil fwa, menm ou menm, gen de fwa ou pa fin konprann demach mwen yo, men apre ou gen dwa sezi sa n ap fè yo. Ban m pran egzanp. Se pa kolabore m pa ka kolabore non. Ou sonje, ni mwen ni ou, nou te fè ti reyinyon yo anba lavil la, anfas pouvwa a. Apre, nou monte sou Dèlma. Apre, nou te dèyè do, kote nan restoran an, wi. Nou te dèyè do Digicel la, èske se sa? M pa twonpe. Epi, on sèl kout voup, yo pran bagay lan, yo mete l chita anndan otèl Montana, kote moun ap manje 3 fwa pa jou. Moun ki pa gen motosiklèt, yo ba yo motosiklèt, moun ki pa gen machin, yo prete yo machin. M di, e papa, mwen m pa ladan. Se dwa m pou m retire kò m. Jodi a. Men gon lè tou, se Taraz ou te mennen bagay yo. Menm moto pa t ka rive, non. Ou te konn reyini Taraz a yon sèten moman nan yon peryòd nan eleksyon an. Taraz ki bò? Non. Taraz, nan zòn nan, m pa konn nan ki lokal, men èske ou pa t konn reyini Taraz? Paske gen moun ki konn ap kritike w, yo di ke ou soti a mouvman bagay, w al plede anwo Taraz w al reyini. Non, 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 non. Sa pa janm fèt? M pa t janm ale Taraz. Ah, ok. M pa vle di Toto lè m di Taraz. M pa te janm ale Taraz. Ok. Donk ou di mesye yo mennen mouvman nan otèl kote moun ap byen bwè, byen manje. Egzakteman. Se dwa m pou m di m pa ladan. Epi premye mo a ki di a, mèt otèl la di, mesye mouvman pral fèt men gon kondisyon. N ap fin jete Jovenel Moïse e nou pral pran pouvwa a, men nou gon mo avèk ameriken, n ap toujou kont Venezuela. Gracia ki te reprezante m nan reyinyon m di Demasko la, retire kò w la, vini. Ok? Sa vle di, se dwa m, men gen de detay m pa ba peyi a. M kenbe yo, men jodi an, gen yon bagay ke nou di. Nou di mouvman k ap fèt yo, nou dekouvri yon bagay, menm lè mouvman ap mennen a 100 mil alè, depi anbasad la rele yon seri de lidè, yo kraze mouvman an. Nou di, tout moun ki nan koze dwòg, tout moun k ap vann zam, tout moun ki vole lajan leta pa vini nan mouvman an pou yo pa gen yon bagay ki yon bout kòd nan men anbasad la, epi pou anbasad la rale yo. Nou di yo, se vre nou ka dakò avèk yo, men ann kite popilasyon an li menm pou pran responsablite yo. W ap ou endekse de moun ke w estime ki pa gen dwa vin nan manifestasyon sa yo, paske yo gen kòd nan kou yo nan anbasad, se sa? Egzakteman. Assad. Pou yo pa kraze mouvman an. Egzakteman. Ou wè manifestasyon ki fèt o Kap Ayisyen? Men w konnen yo di ke w kraze plizyè mouvman deja tou. Ou konnen yo akize w de sa. Bon, si yo te ka di m yonn nan yo, m t ap reponn. Yo pale de plizyè mouvman. Yo pale de lè w moute drapo nwa e wouj dan le nò, yo di se divèsyon. Yo, lè Jovenel t ap sòti kibò Nasyonzini, yo t ap al fè manifestasyon, ou te gen antèman, bagay sa yo. Yo akize w de sa yo tou. Donk èske, paske tout moun ap akize tout moun la jodi a la. Non, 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 nou p ap akize moun, moun ap entèprete bagay. Mwen m ap ba w fè. Ekoute. Ann pran drapo nwa e wouj. Assad Volcy. Kòman fè ou menm lè n t ap kreye Pitit Desalin ou te konnen rezon yo, ou gen sekrè yo nan men w? Non, mwen di w, men sa, e pa mwen premye moun ki di w sa non la. A, men tout moun konnen. Yo di se yon divèsyon pou te bay Jovenel tan pou l respire, chanje deba sou kesyon depa Jovenel, te mete l sou drapo. E menm jan jodi a gen moun ki di tou, w ap chanje deba a pou sove gouvènman an, ou mete l sou yon deba, yon distraksyon yo di sou kesyon bank, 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 paske w wè gon mouvman pral vin la pou chavire sistèm nan, epi ou antisipe, se sa yo di wi, ou tande li. Bon, bon Assad, yon pakèt lidè fè manifestasyon nan peyi a, m wè se 100 moun, 200 moun. Èske w pa konn wè yo lanse manifestasyon? Se 100 moun, 200 moun. E pa sa? Non, men pa gen moun ki ka mete an koz kapasite de mobilizasyon. Mwen menm la, m asime l la. M asime, mwen di jodi a, si gen yon nèg ki gen fòs sou teren an pou mobilize peyi a atravè yon bagay ke l ap pwone, se ou menm. Kounye a, lòt kritik yo, lòt bagay yo ap vin aprè. Men sepandan, m ap di w, èske pou kont ou, ou ka mennen yon konba konsa? Èske pou kont ou, ou ka mennen konba sa a? Ok, Assad. Paske m pa wè okenn lidè ap pote menm pa. Dayè se atake dayè mwen André Michel di w, André Michel atake w, li di w, ou konprann, se konstwi pou n konstwi bank, pa boule bank, Li di w anndan gouvènman Ariel la, ou gen minis ou anndan gouvènman an epi w ap mande pou jete Ariel. Donk, m pa wè pèsonn, tout nèg ap atake w pratikman. Bon, Asan, si ou ta gen yon minis nan gouvènman, atake gouvènman, se revoke pou ta revoke l, e pa sa? Men li gen dwa vin pi fò tou, wi. Asan, nou pa pral reponn moun sa yo, se yo menm lè dola t ap rive bese a ki te vin avè se dam fizyon an, se Andre, se nèg sa w ap pale la a, avèk yon lòt moun ankò, yon lòt dam, oke? Se yo ki te, yo te vin atake m, ki fè dola remonte. Jodi a m p ap reponn yo. M p ap reponn pèsonn moun Assad. M p ap reponn pèsonn moun k ap atake m. Paske jodi a tèt nou dwat. Ban m tounen sou bagay drapo a. Bon m te kwè ou te konnen drapo nou te monte a, menm lè w pa t la, men lè peyizàn t ap kreye, nou di n ap chwazi drapo nwa e wouj lan. Drapo nwa e wouj la se li ki senbòl, senbòl rezistans nou. Se avè l pou n eklate sistèm nan. Drapo nwa e wouj la se li ki pou rale enèji ban nou. Drapo nwa e wouj la li senbolik, li istorik. Hein? Men m pa kont drapo nwa e wouj. E pa, se pa sa deba a non. Ok, ok, sa vle di, moun sa yo, se moun ki pa gen anyen pou yo di ankò. Ok? Jodi an, nou sa nou ka di, e jodi a tou, m pral fè w tape Assad nan emisyon an tou wi. Mwen pa lòt ki bagay. W ap tape m? Wi, m ap tape w. M ap riposte. Ann ale. Lè m te leve kanpe, premye leve m kanpe nou, ou te la wi, 12 septanm. Ou te la. Se nou ki fè premye manifestasyon nan peyi a, peyi a chavire. Ameriken yo gentan voye elikoptè tèlman gen dife, tèlman cho, peyi a cho. Anpil. Bèl bagay. Nou ti gwoup la, e pa vre? Se gade nou gade, tout zago lò vin antre nan manif la. Èske m manti? Wi, se vre. Tout moun vini, yo kraze mouvman nan men nou. Epi anpil moun retire kò yo, di, a, se moun sa yo ki la bon nou retire kò nou. M pa ko bliye non. M pa bliye. Epi yon lè, nan menm koze gaz lan, Fon Petwo Karibe, m nan lari an, Jovenel ban m yon gaz. Gaz la mennen m lopital nan peyi Kiba. Lefèke moun yo konn ap entèprete yon seri de vye koze, ou menm tou w panse se vre. Epi w di, Moïse Jean Charles pa gen anyen, se Non, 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 e pa sa l te ye. E pa sa l te ye. Ou wè bagay sa a? Mwen ekri tèks sa a nan mwens ke 3 minit, e sa te soti anndan kè m, paske odela de tout sa n genyen ki, sètadi ke politikman kòm pwoblèm, m fè l nan 3 minit e se nan nanm mwen li soti. Mwen di tou senpleman m fè yon nyans. Ok, mwen nyans, mwen di, paske tout zam an politik itil pou mennen konba politik. Ou te ka itilize l kòm zam politik. Mwen di, si se pa politik w ap fè, ok, men m te swete w bon retablisman. Men, Machiavel di tous les moyens sont bons pour arriver au pouvoir. Ok, ok. Gon lòt bagay ankò wi. Ou te konnen nan manif. La fin justifie les moyens, voilà. Tande, tande. Ou te konnen m nan manif. Pandan m nan manif lan, yo pran telefòn ban m, yo di m ap rele m Kwadèboukè. Lè m parèt Kwadèboukè, m wè tout moun politik yo la. M wè milat yo la. M wè tout moun nèt. M tande yo pral mete tèl moun prezidan nan plas Jovenel Moïse. Moun yo pral mete a se menm kategori moun ak Jovenel. Se moun ki o sèvis sistèm nan. Se dwat pou m di m pa ladan, m di si nou vle mete prezidan nou, lè sa yo ta pral mete yon premye minis ki t an fonksyon. Ok? Ok? E premye minis ke yo ta pral, ou la? Alo? Non, m la, m la. Ok, premye minis yo ta pral mete ki an fonksyon an, e lè sa yo te envite m Kwadèboukè, se lè sa yo di yo p ap kite m pale nan yon seri de radyo, si m pa dakò. Sa vle di kisa? Sa vle di se dwa m yo vyole. Ou gen dwa pral pran yon desizyon politik, m wè l pral sòde a echèk, m gen dwa di m pa ladan. Si m wè l pa gen enterè pèp ladan. Epi se pou rezon sa yo t ap atake m. Bon, kòm m pral nan.